Se des Ayisyen san skripil, san valè, ki pa gen anyen arevwa peyi. Yo fè yo dekese kès leta yo, vandalize peyi a, bay zam tchwe moun. Sa ke nou menm nan Goch Ayiti, nou di aske fòk nou remedye peyi a lòd, nou pran responsabilite nou, paske klas politik ayisyèn nan, li gaspiye jenès nou. E lè jenès ou gaspiye, vyeyès ou pral mal fini. Nenpòt moun ki pa prepare vyeyès ou, se nan jenès ou pou prepare l. Sa ke nou maten an nou di, lapolis devni ènmi pèp ayisyen an egalman, paske se anbasad Kanada ki fòme l avèk Etazini. Lè pèp la manifeste pou yo mande sekirite avèk lamanjay, lapolis di non pa manifeste, yo menm yo satisfè deja. E poukisa yo satisfè? Se responsab komisarya yo, sa yo rele komisè prensipal, komisè polis, ki pa gen madanm, ki pa gen pitit anndan peyi a, ki ba yo 2500 pyas chak fwa gen manifestasyon pou y al maspinen pitit pèp la. E polisye ki nan lari yo, se manje y ap achte kredi nan men machann manje pou y al bat pitit machann manje a k ap manifeste pou gon lavi miyò. Sa ke nou menm nan Goch Ayiti nou di, tout moun k ap vann manje nan peyi Dayiti, pa vann polisye manje kredi ankò. Pa vann polisye yo ji nan bokal kredi ankò. Moun ki konn ti depo diri pwovizyon alimantè, pa vann madan polisye sak diri kredi ankò. Se manje yo jwenn, y ap manje, ki fè yo ka al bat nou menm k ap manifeste pou yon lavi miyò. Goch Ayiti deklare le 29 mas fòk gon gouvèneman ki enstale anndan peyi a, jou de la konstitisyon. Paske pa gen gouvènman nan peyi a, peyi a p ap dirije, fòk gon gouvènman ki enstale ki pou pran rèn peyi a pou nou rive delibere peyi a de moun sa yo k ap bay zam nan tout katye yo. E kiyès k ap bay zam nan peyi a? Responsab leta yo. Se responsab leta yo, se yo menm k ap bay zam nan tout peyi a ki kraze Ayiti. E Goch Ayiti deklare, gouvènman k pou monte a, fòk se yon gouvènman alayisyèn. Poukisa nou di sa? Fòk madanm moun nan, fòk mari moun nan, fòk pitit moun nan ap viv anndan peyi a pou lè bati gouvènman tranzisyon sa a. E gouvènman sa ap gen misyon pou remedye peyi a lòd, rezoud pwoblèm ensekirite a, fè eleksyon pou mete yon gouvèneman eli demokratikman pou dirije peyi a, pou n sòti anba anbasad amerikèn jodi a ki pa vle lame Dayiti bay peyi a sekirite. E pandan Ariel Henry avèk André Michel ouvè yon sit nan komisarya Dèlma 33 pou fè polisye fè paspò pou kite peyi a, nou gen plis ke 1000 polisye kite Ayiti, tandi ke yo pral vè 1000 polisye Kenya ki t ap bay zam nan Repiblik Demokratik di Kongo, ki sot kraze Repiblik di Kongo avè yo, byen vin avè yo la pou yo kontinye bay zam, pou yo kraze peyi a. E ki kote zam yo sòti? Etazini. E jiska mentnan, nou poko ka gen yon gouvèneman ki fè yon pwosè pou fè Ameriken dedomaje nou, kòm Meksik sot fè avan yè la. Se toujou modèl Ariel Henry yo toujou mete prezidan, paske nèg sa yo se moun ki gen dosye lajistis, yo pap batay avèk anbasad amerikèn pou yo ka pa arete yo. N ap pran 5 karikati. Premye karikati a se laklas politik ayisyèn. Gade ki modèl moun ki reprezante nou, Madam Maniga. Si w ta mande Madam Maniga kot fanmi l ap di li pap nan peyi Dayiti tou. Li sou yon ti baton, l ap mache ti konn tòk, ti konn tòk. Sela vle di ke klas politik la sou baton fini. E yo pa vle fè pasasyon avèk nouvote ki pou reprezante peyi a valableman pou n rive devlope peyi a. Nou konn wè lam veritab, lè lam veritab mi l tonbe, li fè plop, li kraze, gade vizaj Rosemond Bradel pou wè. Rosemond Bradel resanble yon lam veritab ki pouri, ki tonbe, enben gade ki modèl wout nou gen nan peyi Dayiti kòm minis travo piblik. E Rosemond Bradel sanble avèk wout de layopò, li sanble avèk wout Jeneral Batay, li sanble avèk wout Taba, li sanble avèk wout Kafou Douya pou al Bon Repo. Wout Pòtay Leyogàn. Koulè Pòtay Leyogàn se koulè Rosemond Bradel. Sa vle di ke lè w gen modèl dirijan kriminèl, kowonpi, ekstrèm sa yo, li ba w modèl peyi sa a. Lè yon moun malad, lè yon moun sou chèz woulant, lè w pipi, si yo retire daypè a sou w, l ap santi. Sou twalèt, yo retire modèl, e daypè a sou w ap gen movèz odè. Al lopital jeneral pou wè ki modèl sant li ba w. Ale Esaïe Jeanty anba pou wè ki modèl sant li ba w. Gade ki moun ki minis sante piblik pou wè. Gade koulè koulè Lasèn pou wè, anba pou wè ki modèl sante l ba ou tou. Gade kanpe Lasèn pou wè ki kòman sante a kapab kanpe. Paske se moun nan ki reprezante, se li ki minis lan, se li ki odesi de ministè a. Enben modèl minis lan, se modèl sante ke l ba ou. Nou gade Ariel Henry egalman. Ariel Henry, tann lè l ap fè yon diskou, menm mo yo pa ka li. Sa ke m doute sou diplòm medsin Ariel Henry genyen an. Donk, lè w gon modèl Ariel Henry, sa l fè? Bay zam, li bay gang, li bay kriminèl parèy li. Mwen te ke menm fanmi misye ki nan Latibonit, nan tire tout nan gang tou. Paske misye, papa misye te yon grandon nan zòn nan, papa misye te plen pitit, mache kouche yon pakèt fè anpil pitit, enben tout fanmi sa yo gaye dèyè, tout nan gang. Jodi a, lè w gade prezidan Salvadò a, yon jèn gason byen fre, byen abiye, gade ki modèl peyi l ba w. Li arete plis ke 6000 gang, sa vle di li p ap kite jenès li gaspiye pou vyeyès li pa mal pase. Enben, jodi a nou menm nan Goch Ayiti, nou di nou p ap kite jenès nou gaspiye pou vyeyès nou pa mal fini. Jodi a, m ap fini pou m di ke klas politik la sanble a modèl madam Manigat ki sou baton, wout ann Ayiti yo sanble avèk Rosemond Pradel, sante a sanble avèk Lasèn, Alex Lasène, gang yo sanble avèk Ariel Henry e André Michel. Enben, jodi a, si nou menm ann Ayiti, nou pa pran desten peyi a an men, sa ke nou di ti mesye ki gen zam nan men yo a, yo gaspiye jenès nou. Yo ba w zam, yo fè w gaspiye jenès ou, e depi jenès ou gaspiye, vyeyès ou pral mal pase. Nou di viv Ayiti, viv goch Ayiti, nou vle tout Ayisyen viv tankou moun e nou mande lapè nan peyi a. Mèsi laprès.